w ap kriye la. Mesye lè w vin la e pa mwen ki te mennen w kounye a w ap vin pale. M pa konn ki mo menm. Mezanmi Chichi, ou wè pou mesye sa tou fè la. Mesye sa pa ka leve nan tèt li ap soufri. Mwen menm, m rayisab 100%, mwen rayisab wouj. Sa w vin di la? Onkoloji, mesye men, e moun l ap manje, pa la li menm, pa goute. Yo, jan m wè ti manzè ye la, wè gen bagay, fò nou ta fè bra pou ti manzè wi, se sa nou wè. Yo di se lapolis yo ye. Men, m pa kwè. Paske moun sa yo pa lòt se ex baz. Kisa? Youn nan yo. M tèlman sezi tèt mwen cho. Mwen menm, konn sa m ap fè, m p ap fè lòt bagay. M ap kite zòn nan. M p ap. Kite zòn? Ki depresyon w pa pran? Wè mwen menm m p ap fè w pa. M p ap fè w pa Gitana la m ap rete. Ebyen, ou gen moun k ap tire rèvèl ou lach monchè. Ou gen moun k ap tire. Ki bagay sa? Kisa ou ka fè nou? On mèd mesye pa ka fè nou. M p ap rete, m prale, m p ap rete. Kisa? Mwen ale cheri antouka mwen menm la m pa fè w pa, m pa gon pa m ap fè. Wè kounye a pa gen afè kadejakè ankò. Men m leve kanpe w fwa. Lanmò. Lanmò touswit. Pa gen afè kadejakè ankò menm. Sa gen w ka pran konsa menm? Bon, mwen m pa gen moun pou tire m pa rete non. Ki bagay revans sa? Ou menm si w ka rete, rete mwen menm. Epi gade ti a vin piti, kounye a bagay sa poze konsa? Hey, Dayou, kòman w ye? Dat m pa janm wè w pitit. Ah, m la, m pa di. Kote w ye menm? M pa sòti. Antouka, kòman mennaj ou ye pitit? Ban m nouvèl ou non. Ah, nèg la ap ban m pwoblèm. Se avè l m te kite koupe la wi. L al di m lekòl mwen pa jwe tou sa yo. Tèt chaje. Rete, rete, mwen menm m p ap rete. Pè fè nou pè wi ki bò sa yo k ap dèyè nou vre. Pè fè nou pè. Ok. M ap fè w pa la m ap rete. Wi la m ap rete. Kote m prale? Kote m ye pou m ale? E si w gen moun pou tire revanch pou mwen, m pa gen kenn moun isit non. Anyen mesye pa fè vre, anyen. Pa bezwen pè. Kote w prale? Rete la. Bon, e si w pè ret nan kay w a pou mwen ta jwenn mwen. Wi? Lè Ou mèt kwè m vre wi. Nan kay w a ansanm avèk ou. Nan tèt, si gen pou nou l ap mouri ansanm, bon nou gen pou nou bay ti zen nou ansanm. E konnen sa ki pou ki ta rive la piti? Men Chichi, pandan se tan m gon bagay pou m di w. Nou landjèz vre. Landjèz sa ye? Ah, on moun ap pale bagay verite epi landjèz, nou pa t wè l vre? Nou foure bouch nou twò lwen nan koze moun yo. Ban m di w, sa nou te ka di sa, ou konn sa k pwoblèm nan, se fi a, Mamina. Se li k mete nou nan tout danje. Antouka, m pa pè ni nèg baz, ni Mamina, kèlkeswa sa k vin nan, m pa pè youn. Ki depresyon pa pran nan moun machè. M pa prete non. Bon, okontrè la, wè li pa gen kè sere m ap fè bon se lè sa fè m kontan. Si m jwenn yon kiyè manje m manje. Mwen pa gen moun isit la, m pa gen moun isit la. Ki afè pa gen moun sa, m la pou ou cheri, ok? M la pou ou. Kisa w ka fè, Chichi? E pa paske m ka fè anyen, men m la pou m sipòte w. Oh oh. Antouka, mwen p ap rete. M p ap fè sa, m p ap rete. Ou pa m p ap fè, ou pa m si w vle. Kounya la m san lè pawòl la, ou disparèt nan men. M al fè moun touye m. M pa gen moun, m deja pa gen grenn moun pou tire revanch pou mwen. Si yon moun fè m yon bagay la, m pa gen moun pou fè anyen pou mwen non. Se pa vre, presyon. Presyon ap ba w. Presyon. Ebyen rete la w ap wè si se presyon. Antouka, m pa rete ditou. Pa. Ebyen ok. Lè m tande nou menm k ap pale de mennaj nou konsa, franchman m santi m gen pwoblèm. Mesye ap bay pwoblèm. Ah, antouka pitit, m pa wè sa pou m fè. Epi lakay ou m ta prale la wi. Epi n ap tou retounen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ni mwen m tou kontan anpil cheri. Antouka madanm, kòm ou pral mawon, ale kote w ye a, si w wè l pi bon pa pou ou, si yo lage nan mouda m tou pa pou bon. Kote w pran nimewo telefòn ou a rele. Ale. Dakò? N ap ale. Bay ni a boul. Ok. fè la, Flò? Oh, m la, bon, oh, pou mwen m pa gen kontwòl ou. Depi lòt jou se soti, antre, m pa gen kontwòl ou. M la, m la, freo, m la. Mwen ti jan fatige, m te soti. Tande, ti sè m cheri, ban m di w yon ti pawòl. Sa fè kèk jou m ap swiv ou anndan kay la, m pa ka konprann. Kòman sa? Ou konnen, tande, ou konnen nou pa gen manman, nou pa gen papa. Se nou de sèl. La, la se mwen k pi gran. M ka di se mwen k manman w, se mwen k papa w. Si gon bagay w ap fè, w ap soti, antre, m pa ka gen kontwòl ou. Depi talè a m chita la, m ap veye, m ap veye pase yon ti dòmi ki ta pral pran m la lè m gade m wè w pa. E w ap pase menm, menm wè w pa wè. Sa k pase? Pa gen anyen freo, se jis m t avèk zanmi m yo deyò a, pa gen anyen. E pa sa cheri. Pa gen anyen, m t avèk zanmi m yo, m t ap fè yon ti mache, bagay sa yo ak zanmi m yo. Tande, ban m di w yon ti pawòl. Ou konnen m renmen w anpil e m sansib pou ou. M konnen sa. Se ti sè m ou ye. Si gen yon bagay pou pataje, se avè m pou pataje. Ou pa gen. E papa m pa voye je sou mwen ankò menm. Li te konn voye lajan pou mwen, li pa voye lajan pou mwen ankò. Bon, te m rele pou m wè sa k pase. Zanmi fè yon bann bagay. Zanmi pa ko fè w anyen. Zanmi se vye kote y ap al lage w. Ok, m pa fè move zanmi freo. Sof ke m garanti w m p ap fè move zanmi, m p ap fè okenn anyen ki pou fè w pa kontan avè m. Tande, ou wè move zanmi? Ou p ap janm konn move zanmi. Se lè yo ba w move kou a e lè sa w ap konn move zanmi. Ou wè pandan yo ansanm avè w la, n ap soti, ay nan kòde ansanm, regle ti biznis ansanm. La nou p ap janm konn kisa k zanmi an. Wi alo pa. Kòman w ye? Mwen la mwen anfòm. Men w pa janm rele m. A On bagay mwen t ap mande w men m pa konn kote w ye la. Mwen t ap di w kilòt mwen fini. Pwovizyon yo fini, m pa gen lajan pou m achte anyen. Kilè w t ap voye ti monnen pou mwen? Ok, w ap voye l pou mwen? Pa ban m manti non. Enben ok, m ap tann ou. Ok, bye. Kòm li di l ap voye lajan pou mwen, m ap tann li pou mwen. Ah freo, ou pa bezwen fache pou bagay sa yo, pwochèn fwa lè zanmi mwen vin la map fè konnen se bon bon moun epi wap renmen. M pran wè la m pran tan m wè ansanm avèw e wè an tou pou nou fwa m tantan nan nou pi piti voye ti kòb plis paske fi ou ye toujou pran plis bezwen si m baw pi m konnen se ti ou gen plis pou yon bagay se mwen pou wè m pa manke ou wè nan pale zanmi pou ale mande zanmi vle sa pap fèm plezi. M konnen sa mwen renmen m anpil men map fè sa map fè tout mwayen posib pou ou pa gen pwoblèm avèk mwen ok map fè tout mwayen posib pou ou pa gen pwoblèm avèm mwen gen yon sèl zanmi m te soti avèl map moutre l pwochèn fwa lèm soti ok pou ka konn kote m ye. Ebyen ok men sonje m pa lou. Nou pap gen pwoblèm. Pa gen bon zanmi vre. Nou pap gen pwoblèm freo antouka mwen ti jan fatige la m pral lage kòm epi nap gentan pale. Ok freo jan m pral fon ti lage kòm epi nap gentan pou nou pale. Lè fini talè fò fè bay m manje. Dakò pa gen pwoblèm frè. M kòmanse grangou. Ok. Pandan se tan mwen, manzè mawon pran li anndan kay la, paske m pa bay pou pran traka la. Pa gen zanmi vre. Antouka la m pap fann la fò mwen tcheke nèg yo nan bazar la pou konnen. M ap vini tande sè m. Hey! Kote w soti? Menm di w, vye bagay tankou m konn wè nan gwoup lòt bò a, nan ti mesye enbesil yo la, ki wè m nan lajan vin kanpe m la tou, menm tankou m pa fara non tande. Cheri sa ka rive tout kote. Fò chèche kote w mete kò w avèk pakèt bagay sa yo mak anba babin ou, sa w konnen nou ye la. Chèche kote w mete kò w tande. E pa sa w sou mwen. Sa pral depann de sa k nan mwen pou ou a. Pa enkyete w Lady, w ap nan baz kanmenm. Menm lè w blaze m jodi a, men n ap jwenn ou nan baz. Ke w konnen kiyès nou ye. sa gen la ap anmède medam konsa? M panse se bèy jwèt wi, epi se bèy serye. Oh, m pa t panse sa vre. Kouzen m! M konnen nan fanmi mwen pa gen ras kabrit, pa gen ras bèt sa yo. Oh oh! M sezi. Bon, se ou ki Ashley la? Bon, se dat m ap chèche w, pa janm ka twouve w.